Hey, ou menm, sa w ap la, esklav, al fè konplo w, menm kote Jovenel fè konplo a boujwa pou asasine pèp la. Deplase al fè konplo laba. Kite nèg lèd la, nèg sòt la, nèg sal la. Kite l sou paj la. Kite m fè konplo a moun ki nan mizè yo. Esklav ki vle libète yo. Sa w ap chèche la a? Sanwont. Kouman w fè pa ale deja? Oh, ou ret la toujou? An, m panse se nan pye patwon w sèlman w te rete wi. Nan pye boujwa santi an. Nan pye politisyen santi yo wi. Oh! La pa la w. Paj sa pa paj ou. Sa se yon paj yon dyab. Yon dyab ki swaf libète. E dyab la lè l grangou l pa jwenn manje. La pa la w. Demaske w. Paj sa pa paj ou. Fè fo paj. E la yo peye w pou vin travay. Tout tan w prale. Dezabòne! Sa son paj esklav pitit sòyèt nèg site solèy. Paj sa pa paj ou, la pa la w. Boujwa k ap peye w la, oubyen politisyen k ap peye w la, vòlè k ap peye w la, gang k ap peye w la, di l la pa la w. Dezabòne. Souflantchou, ti sousou, esklav, kout pitit. Nou sèl e di e Desalin ki papa nou. Sanwont. N ap defann kisa la? N ap defann kras. Bann esklav. N ap joure m esklav boujwa. M pale de ona. N ap joure m esklav boujwa. M pale de kouran. Nou wè m sanble yon esklav boujwa. Nèg lèd tankou m bounda chire. E nou menm ki ti sousou souflantchou k ap vin defann patwon nou la a. Mwen wont. Si se nou k ayisyen an, konnen e pa mwen k ayisyen an. Nou pa ka ayisyen tou. Nou se rejè ayisyen. Moun ki bliye kote yo sòti, esklav. Apre 3 zan manda n ap defann kisa la a? Nou pa wont? An nou vle mwen pou wont lè nou vin jwe anba paj mwen. E pou nou m wont wi bann esklav. Ou wè nou pa ka ale? Nou pè verite. Nou kanpe pou n bare. Paske n pè pou moun pa tande, pou yo pa konprann. Ou wè nou pa ka ale? M ap di nou, mwen di nou ale deja nou pa ka ale. Bann sanwont. Al defann papa nou. Al met barikad devan palè pou l pa tande diskou nou. Ale! Men fò n ret la a. Bann esklav! Esklav!